Gras a nou menm ki fè m ap souri jodi a aprè Bondye nan syèl la. Avèk pitit mwen yo. A vrè di, m pa vle nou fè de seri de bagay. Pa al anba live moun al ekri bagay betiz. Pa joure anba live nou, pa di betiz. Nou renmen nou anpil. Se Ayisyen nou ye. Fòk nou met men nan men pou nou avanse. Ou konn sa k fè nou rive kote nou rive la? Se paske nou pa gen youn pa, nou pa met tèt nou ansanm. Timoun nou ka wè m trè byen. M konnen m manke nou wi, m konnen m manke nou men demen si Dye ve, m pa konnen nan semèn nan jan l ye jan l ye m ap rantre Ayiti pou m vin ba nou plezi jan nou te konn jwenn li an ok pa gen bagay strès la ankò ok m ap vin ba nou plezi jan nou te konn jwenn li an m ap rantre Ayiti pou m vin ba nou plezi. Love you love you Ronald m renmen nou anpil timoun nou konn sa m renmen nou anpil mèsi pou sipò nou mèsi pou tout bagay ke nou pran nou kanpe avèm nan tout nan byen e nan mal nou kanpe avèm nou pa lagem timoun sa fèm plezi m wè kòmsi lè nou di nou kanpe avèk yon moun nou kanpe avèl mèsi bokou e jodia si nou wè souri sou lèv mwen se gras a nou menm map dil e map redil ankò si nou wè map souri jodia se gras avèk nou menm. Kanpe live la tande ti fi. Si nou wè map souri jodi an se gras a nou menm, se sipò nou, se mesaj nou, se tout sa, kòmsi se nou menm ki fè map souri jodi an. M tèlman kontan timoun paske nou fè map souri jodi an, m pa strese, m pap kriye. Merci beaucoup, merci, merci. M di m paka rete san m pa fè yon ti live pou m di timoun yo mèsi. Paske jodi a m pral byen pase avèk Jeff, avèk Papi G. Pou sipò nou, m pa kriye ankò. Nou ka wè sa m gon souri sou lèv mwen, se gras a nou menm. Li pa bon? Love partou. Yes. Ok, m pral yon kote avèk Jeff 3 wa timoun. Menm vant, wè vant lan desann wi timoun. Wè vant mwen desann. Ayiti la m gentan fè yon ti spò pandan m te la m fè yon ti spò, fè yon ti spò, wè vant mwen desann. Hello Fedna, ou manke nou Fed. M fè spò pandan m te Bay yo monte rapid menm mwen m pa gade. M al nan gym pandan m te Sendomeng lan. Nèg la te avèw avan. Fè vit Fedna mwen anvi wèw Fed cheri. M vin ba nou plezi. M ap rantre Ayiti paske Cheri pa kite timoun yo pou kò yo fò vini pou al pran swen pitit ou Johanne. Lèm di mwen kontan. Tèlman manke men sa fè m ap rantre Ayiti pou m al wè pitit mwen paske pitit mwen bezwen m kontan. Jodi a se gras a nou Gade ti sè legliz la non Jezi. Men sè legliz nou an. Men sè legliz nou an m ap pataje. Alo. M ap rantre Ayiti pou m al ba nou plezi timoun. My fake friend mwen, m te gentan choute 3 epizòd konsa, m te choute mete la la pou nou. A vrè di menm si m pa Ayiti la, n ap jwenn My fake friend mwen. N ap jwenn li paske mwen te gentan choute epizòd yo mete la. E sa m ka di ankò? Tann mwen m ap rive sou nou avèk yon lòt feyton. M ap vin ak yon lòt feyton sou nou timoun, pa gen manti nan sa. M ap vin ak yon lòt feyton pou nou, zo bagay. Zo bagay timoun. Mwen trè byen Wilda, mwen trè byen. Nou pap dire anpil.